Bonjour, bonswa, byenveni. Pa bliye ke w sou chanèl Widvolcy Official. Ok. Pandan se tan, m wè gen anpil fanm ki toujou ap adivine kisa gason renmen, kisa gason pa renmen. Laplipa fanm alèkile konn tout sa gason renmen. Yo kanpe y ap di w men sa gason renmen, men sa gason pa renmen. Gason renmen lè fanm lan toujou disponib, gason renmen lè fanm lan pwòp, gason renmen lè fanm lan sela, gason renmen lè fanm lan sela, gason renmen lè sesi, gason renmen sela. Sa vle di, moun sa yo jis bliye tèt yo, yo bliye kiyès yo ye, yo sakrifye tout sa yo renmen pou yo ka fè moun sa k avè yo a plezi. Jiska mentnan, m pa di anyen. Vwala. Ou dwe obeyi moun ke w avè l la. Ou dwe tande lè l pale avè w. Men sa w renmen yo, sa w ta vle fè a, sa w vle aprann nan. Poukisa w pa aprann li? Paske mesye a pa vle. M vle al nan kou anglè, mesye a pa vle. M vle al pran kou kouti, mesye a pa vle. M vle al nan kou makiyaj, mesye a pa vle. M vle al travay, mesye a pa vle. Epi fanm sa yo, se yo menm ki kanpe k ap di w men sa gason renmen, men sa gason pa renmen. Pandansetan yo menm, yo pa menm konn sa yo vle. Pandansetan yo menm, si nèg sa yo avè l la ta kite l pou on mwa, 2 semèn, mande l de kisa l ap viv. Paske gason sa k avè yo a se ata gaz. Gason sa y avè la, menm yon kilòt fanm nan bezwen fò l di nèg la ke l bezwen kilòt. Hey! Se fanm nou ye. Nou pi entèlijan ke gason mil fwa. Menm si w wè gason an ta bo gason, ta bèl gason, ta sesi, ta sela, ta etidye kontabilite, li fò nan matematik, li entèlijan, sa pa se fanm. Sa pa se fanm. Men fanm, gen majorite e laplipa nan fanm yo toujou panse ke rete avèk yon gason se tounen yon timoun. Tout sa gason an di se wi. Tankou moun nan vin pèdi mo de la pawòl, li pa ka opine, li pa ka di anyen, tout sa moun nan di wi entèl, wi wi. Menm si nan kè l, menm si nan tèt li, nan fon kè l li panse ke li, tèt li di non li pa asepte l men akoz pou l ka jis rete ak gason an, li oblije di wi. Medam, li lè li tan pou n ap pale de gason. Li lè li tan pou nou leve, pou nou di, ok, m avèk nèg la jodi a, si l vire do l ban mwen, fò l ka wè m pa vin pi mal ke jan l te kite m lan, fò m ka miyò. Ok, pase gen gason, lè l kite w, li wè w ap mal pase, se yon fyète li ye pou li wi. Gen gason lè l kite w, li wè w ap mal pase, ou mal pou manje, ou vin gade, ou vin nan yon eta ke, ki pa menm sanble avè w. Se yon fyète li ye pou li. Ou konn kisa k fè l yon fyète pou li, paske tout moun pral di, se lè entèl te avèk entèl, lavi l te miyò wi. Oh, kounye a gade eta entèl. Ou wè lè sa, li santi l gen yon ego nan li menm, a vle di ke, ya, e mwen te bon pou li. Malgre li t ap maltrete w, te fè sa l vle avè w, kote l vle, lè l vle, jan l vle. Medam, nou sispann adivine kisa gason bezwen. Sispann adivine ke kisa gason renmen. Konn kisa w vle. Hein? Pandansetan w avèk yon nèg ou nan kay la, ou pa pale a fanmi w pou li, ou pa gen zanmi, Ou pa gen matant, ou pa gen tonton, ou pa gen anyen, paske nèg la pa vle m al kay fanmi m. Non, mari m pa renmen lè m pale avèk fanmi m. Ok, gen fanmi ki pès vre, gen fanmi ki lapès. Men menm si se de lwen, toujou ekri moun nan. Matant kòman w ye la? Kòman w pase? Ok, ekri moun nan. Pou moun nan konnen ke w la. Ke mesye a pa vle ou kote yo, men toujou ekri l. Paske e lè nèg sa, pandan, pafwa nou pa analize bagay yo, nou jis panse ke gason renmen sesi, gason renmen sela. Ok, w avèk yon nèg, li pa vle w kite w. Tout kou pral aprann ou twò granmoun, ou lan laj sa w rive la, ou panse w ka aprann anglè? Lan laj sa w rive la, ou panse w ka aprann sesi? Lan laj sa w rive la, ou kanpe w ka aprann sela? Si w al travay menm se yon tèt fè mal li ye pou li. Paske depi w ap travay w ap rantre kòb, gason ki malfektè a wi, sa yo pa rele w move gason, sa yo rele w gason malfektè. Gason ki malfektè a, depi w wè w ap travay, ou se yon menas pou li. Paske l konnen ke depi w ap travay ou ka rantre kòb, menm si la li zafè. Si l ap maltrete w, li panse ke, li mete nan tèt li depi w ap travay, ou ka fè nenpòt chwa, ou ka deside. E si l, si w di w ap kite l, w ap kite l. Sa fè anpil gason. Wè k lan lari a k ap fè chawa, k ap rantre nan tout tou. Tout twou yo jwenn yo, yo rantre. Se paske fanm ki nan kay yo a, li pa gen libète soti, li pa ka pale, li pa ka opine, tout sa l di se wi e amèn. Epi ou menm ou chita la tankou yon egare, mari m renmen sesi, mari m renmen sela, mari m pa renmen lè m soti, m di mari m m pral nan kou, li di m pa bezwen al nan kou a, kisa m make l ap ban m tout sa m bezwen. Ou konn kòman gason ye? Imedyatman ke li kite w, imedyatman ke gason an, ke ou menm ak gason an nou kite, si l gen timoun nan men w, li pito pran timoun nan l al bay yon bèlmè pou l pa gen ankenn rapò avè w. Gason ki malfektè a wi. L ap pran timoun nan nan men w, Epi fyète pa l se wè w ap mal pase. Wè w ap dòmi kay moun, wè w ap dòmi kay zanmi, wè w ap dòmi, ap machande tout kote pou dòmi. Medam, sispann panse de gason, sispann fè esklav gason. Chache yon travay ou fè. Pa chita la ap gade men sa gason renmen, men sa gason pa renmen. Alafen ou fè 20 an, ou fè 25 an, ou fè 30 an, ou fè 40 an, lè gason an ap kite w, li kite w san bri san kont. Konprann mwen? Tout gason w wè k ap zizi, k ap sesi, k ap sela, ki bo gason, al gade lakay yo pou wè jan madanm yo ap viv. Gason sa yo, yo pa renmen lè fi a. Gason sa yo k ap, ki nan lari a. Ou wè ki fre tankou kola 15 sa. Ou wè ki fre san glas sa. Depi de lwen ou wè gade, ou wè yo byen kanpe, ou wè yo bo gason sa yo. Al gade madanm yo pou wè. Yo di mwen menm, m pran yon ti fanm ke m ka korije. M pa pral pran yon kòmandan. A vle di fanm, fanm lan tèt pa li panse kòmandan se yon fanm ki endepandan, ki pa depann de pèsonn. Ou di wi, ok, ou pa di wi, ok. Paske gason sa yo, yo toujou pran yon fanm ke yo ka manipile, yon fanm ke yo ka plwaye anba men yo, anba zèl yo la, yo di chita la, epi dja, that's it. Pandan se tan ke ou pa ka soti, ou pa gen zanmi, yo mi chaje zanmi. Mwen de kote l te ye, m te kay manman m, kote l te ye, l te kay papa l, kote l te ye, l te kay matant li, kote l te ye, m te, ah, m t ap bwè de twa byè avèk yon zanmi. Pandan se tan ou menm, li pa kite w soti. Pandan se tan ou menm, ou pa ka al nan kou. Ou di w pral nan kou anglè, l tonbe griyen dan sou ou. Ou pa w fin granmoun, kote w pral aprann anglè sa? Hey! Li lè li tan pou nou bay gason, nou bay gason twòp priyorite sou nou. M ret avè w, m konnen fò m, m konnen m dwe w respè. E ou menm, fò w respekte m tou. Ok? Pandan se tan w ap dòmi, leve ak moun, ou panse w konn moun nan, ou pa konn moun nan. Pandan se tan moun nan dòmi dèyè do w la, èske lè w dòmi ou menm lè moun sa ap gade w, kisa w konnen l ap panse? Hein? Kisa w konnen l ap imajine? Pafwa sa pa konn rive w, moun nan ap dòmi epi w ap gade moun nan, Men, non, kòm se gason, li gen dwa pou fè sesi, li gen dwa pou fè sela. Moun nan twonpe w, gason an twonpe w, o se gason li ye, li ka gen plizyè fanm, mwen menm, mwen menm se, kisa, kòman yo di bagay la? O mwen menm se prefere. Pandansetan ou konnen gason gen 2 fanm, gen 3 fanm. Ou stil ti Sina, m se prefere. M prefere. Vrèman. Medam, rele sou kò nou. Ou vle nenpòt sa w vle aprann nan, aprann li. Depi w wè gason ou an nan kay la avè w, depi lè w avè l la, ou pa ka gen zanmi, ou pa ka, fanmi w, li pa an amoni a fanmi w, se pou lè l kite w, pou lè l choute w. Ou wè lè gason sa choute w, ou p ap gen kote pou w ale. Lè gason sa choute w, ou p ap gen yon zanmi ke w ka rele. Paske l konnen ke lè l kite w, w ap ka leve atè a. Li pa vle w fè zanmi, li pa vle w nan zanmitay, menm fanmi w si w betize l ap fè w, l ap fè w lèlmi a fanmi w. Pou l moutre w ke se li menm ki renmen w, pandansetan li nan tout afè l. E lè l kite w, l kite w lèd. Sispann pase avèk tèt nou. Nou entèlijan. Nou vo plis ke sa. Men ret avèk yon moun pa vle di ke ou pa gen libète pou fè sa w renmen. Poukisa sa m renmen an m oblije, m oblije pase yon trè wouj sou li pou m avè w? M renmen kouti, m pral nan kouti, m pral aprann koud. M renmen makiyaj, m pral nan kou makiyaj pou m aprann pou m fè makiyaj. Pou si demen lè w kite m, paske lè w kite m, ou pa kite m avèk anyen, ou kite m avèk 2 timoun, kisa m ap bay timoun yo? Hein? M pral nan kou anglè, ou pa vle m al nan kou anglè a. Lè w kite m kounye a m bezwen yon travay. E travay m jwenn nan yo di fò m pale anglè. O travay m jwenn nan se yon travay recepcionista. Kisa m ap fè? M te ka pran l, men akoz lè m te avè w, m pa t ka pran anyen paske ou di w jalou. Kisa k jalou pou ou? Pandansetan w ap fè jalouzi, fè jalouzi initil, yon jalouzi ki pa menm gen rapò avèk vi sa n ap viv la. Pandansetan ke chak lè ou di w ap fè yon bagay, lè lè a rive ou pete yon diskisyon, ou di w ap fè jalouzi. E vre? Menm si w wè fanm lan te renmen w jan l ta renmen w, lè a ki poko rive. E menm si w wè w ap twonpe fanm sa, Ou twonpe l maten, midi e swa. Li pap di w anyen. Kite w ale, kite w ale, kite w ale. Nou pa bezwen konnen ke akoz ou pa kite l gen fanmi, ou pa kite l gen zanmi, ou pa kite l gen pèsòn nan, li pa prale. Li prale. Li prale. Yo gen de fanm lè yo soti nan relasyon se pa yon nèg yap mache chache non. Se pa yon lòt nèg yo pral pran non. Lè l soti nan yon relasyon konsa, kounye a li vin, kounye a li vle pran libète pa l la, l ap chache yon travay, li chache sa pou gen pou fè. Men pandansetan ou rete la, gen gason renmen sesi, gen gason renmen sela. Timoun, fè respè nou tande mes amours. Fè respè nou. Nou pa ka, nou, se pa tout moun ki ka devine sa gason renmen, sa gason pa renmen. Ok?